Seigneur mon Dieu, Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre, lumière en lumière tous les jours. Je suis le diable de pétrole africain, comme un grand haïtien. Mon père haïtien, ma mère est une congolaise. Mon représentant, peuple haïtien dans le monde, représentant le peuple noir dans le monde, et spécialement le peuple haïtien. Mwen bese m byen ba, Senyè, pou m mande w padon pou pèp ayisyen. Si toutfwa ke nou fè w yon bagay ki mal, mwen mande w padon pou pèp sa. Delivre nou, Senyè. Nou soufri twòp, Senyè. Nou pase twòp, Senyè. Nou pa kapab ankò, Senyè. Men nou pa gen lòt moun pou nou rele. Pèp ayisyen an gen yon sèl espwa, yo kwè sèlman nan nèg anlè a. Tanpri, Papa, pa gade sa nou fè, men gade pito jan nou kwè nan ou. Ede nou travèse moman difisil yo. Senyè, pran men pèp ayisyen an. Si se nou menm, si se nou menm menm ki te fè pati moun ki t ap sakrifye Jezi yo, nou bese nou byen ba devan ou, Senyè. Mwen mande w padon pou pèp ayisyen an. Yo ka pa konprann sa yo te fè a. Padone yo, Senyè. Pran m nan plas peche pèp ayisyen an, Senyè. Pran m, delivre pèp ayisyen an. Nan plas peche pèp ayisyen an, Senyè, ou mèt pran m, delivre pèp ayisyen an. Mwen bese mwen byen ba pou mwen di w, Papa, pèp sa se yon pèp inosan yo ye. Jenès la ap pati byen lwen avèk dlo nan je. Gen sa ki ta renmen wè fanmi yo ki gen 2, 3, 4 an, 5 an deyò. Pli toujou, ki pa konn kilè ke yo ap retounen. Gen sa ki egzile ki kite Ayiti. Gen sa ki pèdi fanmi yo akoz de ensekirite. Men Senyè, ti rès ki rete a, mwen mande w padon pou yo. Mwen kwè nan ou menm pou yo. Sakrifye m nan plas liberasyon yo, Senyè. Wi, m di l ak tout kè m, Senyè. Si se dòmi pou m dòmi yon jou pou m pa leve pou pèp ayisyen libere, mwen di l ak lafwa m, Senyè. Delivre pèp ayisyen an. Papa mwen ayisyen. Mwen fyè pou mwen di sa. Mwen fè pati pèp ayisyen. Je suis le représentant le peuple noir dans le monde, espesyalman pèp ayisyen. Senyè tanpri, aswè a m santi ke m pa kapab ankò. M ap gade sou televizyon, jan san frè m yo ap koule. Yon gwoup moun mete tèt ansanm pou detwi pèp ayisyen. E yo konnen trè byen ke li pa bon pou pèp la. Pèp la pa ka manje, pèp ayisyen pa bezwen anpil, yo pa bezwen 100% pou yo viv, yo sèlman bezwen 5%. O gade yon pèp k ap maltrete nan lemond. Tout lòt nasyon ap imilye yo, e se yo menm ki travay pi di dan lemond. Yo pa pè solèy, yo pa pè pikan, yo pa pè anyen ki di dan lemond. Yo pè sèlman jan y ap sakrifye.